Bonswa tout moun. Jodi a la nou vin montre w kòman ou kapab kache yon aplikasyon sou telefòn ou. Ou pa bezwen aplikasyon pou sa. E sou telefòn ou, ou kapab fè sa byen fasil. Ou pa bezwen aplikasyon, w ap kapab fè sa byen fasil. Pafwa, ou gen lè w pral kot ti boubout la, ou pa vle l konnen. E si w ap itilize WhatsApp, ou bezwen kache Facebook, WhatsApp ou pou l pa al ladan, kèlkeswa e aplikasyon w ap itilize a. Ou ta renmen pou l pa ta vle al ladan. E sa w ap fè, ou ta renmen pou l pa al ladan, ebyen men kòman ou kapab kache aplikasyon sa, e ou menm lè w sot kote l, lè w sot lakay li, ou kapab demaske aplikasyon sa, epi pou kapab rejwenn li pou fonksyone nòmal. Nou pral montre w kòman pou fè sa, e byen rapid, sa p ap pran anpil tan. Swiv videyo a byen, epi pa bliye abòne pou plis videyo n ap gen pou n pote pou ou. Ale. Ok. Nou prale la nan 3 ti pwen ki adwat la anlè a la. W ap klike sou paramèt. Lè w fin klike sou paramèt, w ap desann anba a la. Men ni la l make masquer les applications. Ou menm si w pa jwenn li, mwen m ap itilize yon telefòn Samsung Galaxy A10. Si w pa jwenn li nan pa w la, bon, m pa konn ki kote w kapab jwenn li ankò. Ok. La, w ap klike sou masquer les applications. La li ba w tout aplikasyon ke ou bezwen maske yo. Kòm ou gen dwa pa wè si l seleksyone, ban m desann sa pou ou. Ok. M panse l nòmal la kounya. Koulye a la nou wè tout aplikasyon. Pa egzanp, si m ap chache Facebook, m seleksyone Facebook. Avan tou, ban m al montre n aplikasyon yo avan. Pou n pa di m te gentan fè l, yo pa t la deja. Ok, nou wè Facebook, nou wè WhatsApp la. Ok, kot lòt Facebook mwen men ni. Nou wè tout aplikasyon sa yo. Gade byen, men WhatsApp la te la, Facebook la, WhatsApp, Facebook, epi TikTok. Ki lòt ankò? Facebook, Instagram. Bon, nou montre w tout sa yo pou pa di ke yo pa t la deja. Ok, n ap retounen, n ap klike sou paramèt. Epi nou prale nan masquer les applications. Men yo, m te montre nou Facebook. N ap pran Facebook. Epi n ap pran Instagram, n ap pran Facebook Lite, epi n ap pran, kisa ankò? WhatsApp, de WhatsApp sa yo. Epi nou fè OK. Dakò? Epi n ap fè back la pou nou wè. N ap fè back. Kote aplikasyon yo? Èske nou wè yo? Nou pa wè Facebook, nou pa wè WhatsApp, nou pa wè Instagram. Wè? Yo te la. Aplikasyon yo te la. Wè? Ebyen kounya la, depi ou fin maske l la, depi moun nan ap chèche l ap di, oh, apa m pa wè WhatsApp li, apa m pa wè Facebook li. Ou konprann? Wè? M pa t seleksyone TikTok, e sa k fè w wè TikTok la. Si m te seleksyone l, ou pa t ap wè l. Kounya li menm, l ap chèche pou l wè sou kisa pou l monte pou l al fè zen. Al gade mesaj ou, tout bagay, kounya l p ap wè. Ok. Ou menm lè w sot lakay li, kisa w ap fè? Ou pase sou 3 ti pwen ankò. Ou klike sou paramèt la. Epi ou ale nan masquer les applications. Men tout aplikasyon yo anlè a la. Men yo. Ou wè TikTok pa t la vre? M pa t seleksyone TikTok. Epi la, kisa w ap fè? W ap deseleksyone yo. Ou klike sou yo, ou klike sou yo, ou klike sou yo. Epi ou fè OK. Ok, epi ou fè retou. Men yo. Men Facebook, men WhatsApp. Ki lòt ankò? Men lòt WhatsApp la. Ok. Kote Instagram. Ok, men Instagram anba. Tout aplikasyon m te seleksyone yo vin parèt pa anba. Ok. Ebyen se konsa ou kapab maske yon aplikasyon sou telefòn ou san aplikasyon. M swete nou te enjoy videyo a. Nou kapab tande m nan yon lòt videyo ankò, men se si w abòne. Si w pa abòne ke ou p ap ka jwenn videyo pa m yo. Ok. Abòne pou plis videyo, m ap montre nou plis astis pou nou kapab jere sou telefòn nou. Bye.